Mwen se enfimyè Arnold Immaculée Lamy. Èske nou konnen gen yon maladi nan mond lan la k ap touye anpil moun ki rele kowonaviris? Ebyen, li rive lakay nou. Se poutèt sa m vin di nou, prekosyon pa kapon. An nou swiv kèk ti konsèy k ap ede nou pwoteje tèt nou pou n pa pran maladi sa. Mwen se Majistra Louis Jacques Etienne, majistra chèf lye metwopòl Nòdès la. Nou pap pran, nou pap bay. Ann aplike distans sosyal la. Mwen menm, Monsenyè Kenel Alphonse, evèk dyosèz Fòlibète a, vin di nou maladi kowona viris lan li egziste. Pran prekosyon. Mwen menm se Agwonòm Luckson. M ap konseye nou evite kontak moun ak moun tout kote nou pase, pa bay lamen. Mwen se Doktè Flericourt Wisly. M ap konseye nou kouvri bouch ak nen nou ak on kach nen. Mwen se Diclo Midlin, chofè taksi. Avan m rantre lakay mwen, m retire tout rad sou mwen pou m pa enfekte lòt moun. Non pa m se Maline Jean Baptiste. Mwen pale nan non tout timoun. Rete lakay nou pa sòti san bezwen. Mwen se pè Hugues Louis. Lè m ap touse ak estènen, mwen fè l anndan koud bra m. Mwen se enfimyè Fliol Jean. Mwen se enfimyè Lazarre Adler. Pa bliye pran distans 1 mèt 50 ak tout moun. Lè w al labank. Lè w ap pale ak yon lòt moun. Lè w al nan mache. Konsa lè w ap pale ak tout moun. Mwen se pastè Jérémie ki vin di nou pou nou fè solidarite avèk moun ki gen kowonaviris. Pa atake yo, pa fè vyolans sou yo, men pito sipòte yo pandan n ap pwoteje tèt nou. Mwen menm se enfimyè César Merci Angélique, alyas Miss Jeje. Mwen lave men m souvan avèk dlo k ap koule epi savon. Nou wè lè m fin lave men m ak savon, mwen rense l avan m mete l la. Aprè sa m rense men m. Si m vle fèmen wobinè a, m ap vide yon ti dlo sou tèt li. Aprè sa mwen fini. Oubyen, mwen lave men m avèk yon likid ki gen alkòl ladan. Mete ti nan men m. Aprè sa, mwen fini. Mwen envite nou fè menm jan avè m. Mwen menm, se oungan Fritz. Kowonaviris la pa yon blag. Fòk nou koute konsèy ak konsiy pou n pa viktim. Mwen se Jacques Antoine Etienne, komisè prensipal, responsab komisarya de Fort Liberté. Respekte couvre-feu ke leta bay la. Lè sa nou pap enfekte e nou pap tonbe anba sanksyon lajistis. Lè ou ret lakay ou, w ap ede sove plis vi. Se te yon mesaj Association des professionnels médicaux de Fort-Liberté, APMEF, ak Mon Premier TV, sipòte pa Jacques Philomé Félix, kandida o Sena, Grenn Rezèv Nòdès la.